Bonjou e bonswa, depandamman de lè w pral jwenn chans tonbe sou videyo sila. Byenveni sou platfòm pa w la, Gid Migran Ayisyen. Se yon plezi pou nou a chak fwa Bondye lavi a ban nou opòtinite sa pou nou kapab rantre lakay ou, vin enfòme w de tout sa k ap pase nan aktyalite a. Ou menm ki se yon imigran ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, ou dimwens nan peyi Lèzetazini, M ap ankouraje w gade videyo sila de kòmansman jiska lafen. Non pa m se Arvens Gaboyo. Si w rankontre nou pou la premyè fwa, pa bliye abone ansanm avèk nou, aktive klòch notifikasyon an tou, epi pataje videyo sa o maksimòm pou lòt moun kapab benefisye. Paske enfòmasyon nou pral pataje ansanm avèk ou la kapab gen enpòtan anpil pou nenpòt Ayisyen k ap viv Ozetazini oswa nan Repiblik Dominikèn. Nan dènye jou sa yo, medam mesye, sitiyasyon imigrasyon an ap vin pi difisil sou tou de bò yo. Ozetazini, medam mesye, aprè fen pwoteksyon tps pou Ayiti a, premye gwo mouvman depòtasyon Ayisyen yo, medam mesye, deja kòmanse. Nan yon premye tan, te genyen 161 moun depòte nan aryopò Okap la. E jodi a la ki se jedi 27 out 2026 la, gen yon dezyèm vòl depòtasyon ankò ki deja ateri nan aryopò Kap Ayisyen an. E nan lòt kote medam mesye, nan Repiblik Dominikèn, Direksyon Jeneral Migrasyon an kontinye fè gwo operasyon kont moun li konsidere ki te rantre kòm etranje ki nan sitiyasyon migratwa iregilye. Yè ki te 26 out 2026 la la, pou rive jodi a la ki se 27 out la la, nan plizyè zòn Las Terrenas, Nagua e Valverde, gen gwo operasyon ki fèt e gen yon Ayisyen ki arive blese yon gwad, medam mesye, nan yon operasyon vè zòn 2 zè di maten ki t ap fèt nan Valverde. Ansanm de enfòmasyon sa yo ke nou pral devlope pou ou andedan emisyon sila, pa bliye m di w, si w rankontre nou pou la premyè fwa, abòne ansanm avèk nou pou n kapab grandi fanmi lan ansanm, aktive klòch notifikasyon an tou, a chak fwa n lage yon pwochèn emisyon pou w kapab jwenn li. Jan ke mwen te anonse nou nan kòmansman videyo a, nou gen plizyè enfòmasyon enpòtan ke nou pral pataje ansanm avèk ou andedan videyo sila, ou menm ki se yon imigran ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn e sila yo k ap viv nan peyi Lèzetazini, aprè tps fin koupe ki vilnerab, ki pa gen okenn pwoteksyon legal nan peyi a. Videyo sa li enpòtan pou nou gade l de kòmansman jiska lafen, espesyalman ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo, aprè ensidan sa ki fin rive nan Valverde a kote yon ayisyen blese yon sèjan nan operasyon imigrasyon ki t ap fèt avèk yon manchèt. Pran san nou gade videyo sa epi pataje l avèk nou fanmiy nou, plizyè operasyon te fèt tou nan Samana, Las Terrenas, Nagua, nou pral pataje chif yo ansanm avèk ou e kisa ki koz operasyon sa yo kontinye ap fèt konsa nan yon seri de zòn espesyalman nan Las Terrenas e lòt zòn ankò medam mesye. Daprè yon kominike ofisyèl Direksyon Jeneral Migrasyon an nan Repiblik Dominikèn, yon manm nan lame Repiblik Dominikèn nan te blese pandan yon operasyon migratwa medam mesye ki t ap fèt nan Jicomé, pwovens Valverde. Daprè DGM, medam mesye, ensidan sa a te rive nan anviwon 2 zè 30 nan maten. Sèjan ki blese a, ki idantifye kòm Ahrami Recio Recio, medam mesye, selon sa Direksyon Jeneral Imigrasyon an fè n konnen, li te fè pati pèsonèl militè katriyèm brigad enfantiri ki t ap bay sipò nan operasyon Direksyon Jeneral Migrasyon t ap fèt nan Valverde, medam mesye, pi presizeman nan Jicoma. Sepandan, medam mesye, entèvansyon an, daprè vèsyon otorite yo, yon sitwayen ayisyen yo te di ki te nan sitiyasyon migratwa iregilye te sèvi ak yon manchèt epi li te blese militè a nan men. Selon sa Direksyon Jeneral Migrasyon fè nou konnen, Ayisyen an te itilize yon manchèt anviwon 2 zè 30 di maten kote operasyon t ap fèt nan Hiroma, Jicomé, Valverde pou l te blese militè a. Aprè ensidan sa fin rive medam mesye, selon sa Direksyon Jeneral Imigrasyon fè n konnen, yo te transpòte militè a nan yon pòs kontwòl entè-ijans Jicomé kote li te resevwa asistans pèsonèl Sistèm Nasyonal Ijans ak Sekirite 911, medam, mesye. Daprè sa DGM rapòte, medam, mesye, ki se Direksyon Jeneral Migratwa Repiblik Dominikèn, aprè kout manchèt la Ayisyen fin bay gwad la, li te pete kouri kite manchèt li dèyè. Otorite yo, medam, mesye, lanse yon rechèch pou eseye jwenn li epi mete l disponib pou otorite jidisyè yo, medam mesye, pou yo kapab pini li. E si Ayisyen sa a, pandan nannuit anviwon 2 zè di maten sa a, imajine nou, e ajan imigrasyon sa yo epi gwad yo te jwenn sitwayen ayisyen sa a ki bay e gwad la kout manchèt la, kisa ki te ka rive ayisyen sa a e ki moman li te ka pase anba men ajan yo? Chans pou ayisyen an, li sove, yo pa jwenn li. Se poutèt sa, medam mesye, li ekstrèmeman enpòtan, kèlkeswa yon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, nan diferan komin, depatman nan peyi a, fè anpil atansyon nan dènye moman sa yo la, sitou sa k pase e mèkredi pou rive jedi maten an la, jodi a la espesyalman, nan operasyon ki t ap fèt nan plizyè zòn. Madi swa pou rive mèkredi maten, Samana e Las Terrenas, e yè swa pou rive jodi a la nan Agua, bagay yo te vrèman konplike, e daprè nòt Direksyon Jeneral Imigrasyon soti, nou pral pataje ansanm avèk ou la, se Ayisyen yo menm ki koz yon seri de zòn e imigrasyon kontinye ap frekante yo paske yo mal konpòte yo. Toujou nan dosye operasyon medam mesye chèche ayisyen iregilye, daprè enfòmasyon Direksyon Jeneral Migrasyon e ki se DGM rapòte e Prensa Latina medam mesye pibliye pandan sèlman 25 26 out 2026 la la, otorite migrasyon dominiken yo anonse yo te detni 2353 ayisyen nan operasyon ke yo tap mennen an. Madi 25, mèkredi 26, pou rive jodi jedi 27 la la medam mesye, Direksyon Jeneral Imigrasyon an Repiblik Dominikèn arete 2003 Ayisyen ki nan sitiyasyon iregilye, selon sa Prensa Latina pibliye, medam mesye. Pandan menm peryòd sa, medam mesye, yo rapòte ke 1953 moun te deja depòte. Pami moun sa yo, genyen 1953 ke yo depòte. Sa se yon kantite ki enpòtan, medam mesye, Pou sèlman 2 jou senpleman operasyon, genyen 2353 Ayisyen ke yo arete e gen 1953 ladan yo ki deja depòte. Operasyon sa yo fèt, medam mesye, nan plizyè zòn nan peyi a tankou Santo Domingo, Santiago, Valverde, Barahona, La Romana, Puerto Plata, Las Terrenas, Samana, Nahagua, ansanm avèk lòt sektè ankò selon sa e Direksyon Jeneral Imigrasyon ki se DGM rapòte nou. E jan w ap gade l nan ekran la, e w ap wè gwo kamyon sa se yè swa ki te gen yon gwo operasyon nan Agwa medam mesye. Se kamyon sa li plen Ayisyen ke nan operasyon ke yo te fè Samana a. E yè maten ki te mèkredi a nan Las Terrenas te gen yon operasyon ki te vrèman fò. E mwen pral li pou nou e kisa Direksyon Jeneral Imigrasyon an di e ki koz operasyon sa yo fèt nan zòn sa yo pandan semèn sa ki sot pase a la. Daprè sa DGM eksplike medam mesye, operasyon sa yo baze sou travay entèlijans, enfòmasyon yo resevwa rapò ak plent kominote yo. Donk, nan plizyè vil kote te gen operasyon sa yo t ap fèt, e madi 25 rive mèkredi 26 out 2026 la e jedi e jodi jedi a 27 la, gen anpil nan operasyon sa yo se rapò avèk plent moun oubyen kominote dominiken an rapòte men yo pote plent pou ayisyen k ap mal konpòte yo spesyalman Operasyon ki te fèt e nan Las Terrenas mèkredi ki te 26 out la, yè, medam mesye, se te plent ke yo te resevwa pou Ayisyen ki t ap plede goumen nan kèlke katye e nan Las Terrenas. Vire kou tounen, Ayisyen yo ap goumen, rale manchèt, youn goumen avèk lòt, youn blese lòt, voye lòt lopital, se youn nan koz prensipal ki te mennen, ki te fè operasyon sa fèt nan Las Terrenas yè kote anpil Ayisyen arete medam mesye, se te yon operasyon ki te vrèman, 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 vrèman sevè, yo arete anpil Ayisyen epi yo depòte yo yè ki te mèkredi 26 out 2026 la. Kèlkeswa Ayisyen k ap viv aktyèlman la an Repiblik Dominikèn, ki nan sitiyasyon iregilye, gen yon bagay ki enpòtan, medam, mesye, ke mwen menm mwen vle di avèk kèlkeswa Ayisyen ki pral jwenn chans tonbe sou videyo sila a. Depi w ap viv nan yon katye, nan katye kote w ap viv la, ou wè Ayisyen w ap plede goumen pou w kapab pwoteje tèt ou avèk fanmiy ou, chache mwayen pou w wè si w kapab jwenn yon lòt kay nan yon lòt zòn oubyen nan yon lòt katye kote pa gen twòp Ayisyen. M pral eksplike nou. Gen anpil moun k ap viktim aktyèlman la a. Se pa moun ki te komèt zak la, se pa moun ki te komèt krim nan, men se yon pakèt inosan k ap peye pou koupab. Kidonk, moun ki fè aksyon yo, le pli souvan, se pa yo menm lè imigrasyon vini y ap fè operasyon sere sa yo, se pa yo menm yo jwenn. Se yon pakèt moun ki gen timoun inosan, yon pakèt fi ansent, jèn gason k ap travay, ki sibi anba men imigrasyon. Li enpòtan, si w se yon Ayisyen ki vle viv trankil, depi w rete pami Ayisyen parèy ou, ou nan yon kominote ayisyen aktyèlman la a, kote ki gen anpil Ayisyen ki rete la, ou ekspoze, ou sible a depòtasyon. Paske depi imigrasyon vini nan zòn nan la, m ba w garanti, premye kote yo pral opere se kote ki gen plis Ayisyen yo. Se sa k ap pase aktyèlman la nan 2 vil ki gen anpil Ayisyen, Agwa, kote ki gen yon gwo operasyon ki fèt maten an la. Mentnan, medam, mesye, Ayisyen k ap viv Ozetazini yo. Jodi a la, ki se 27 out 2026 la la, gen yon vòl de 60 Ayisyen, san konte timoun piti ladan l, debake nan aryopò Kap Ayisyen an, medam, mesye. 60 Ayisyen ICE depòte jodi a la ki rive nan aryopò a e gen plizyè timoun ki fè pati de vòl sa a ki fèt jodi a la a. Vòl sa a, medam mesye, li soti nan Alexandria, Louisiana, li pase pa Miami, Florid, avan li ateri jodi a la a nan aryopò Kap Ayisyen an la a. Sa fè dezyèm vòl depòtasyon administrasyon Trump lan, medam mesye, voye Ayiti. Premye a te gen 161 e moun ladan l, e dezyèm nan gen 70. An total, nou kapab wè gen plis pase 200 moun ki deja depòte e an Ayiti pandan e tps la fin koupe a. Aprè peryòd tps la fin koupe a la, gen plis pase 200 Ayisyen ki deja depòte nan peyi a, medam mesye, ki te nan sitiyasyon iregilye, ki pa gen okenn pwoteksyon legal nan peyi a. Administrasyon Trump lan li menm, li depòte yo. Aktyèlman la, e Ayisyen k ap viv Ozetazini yo menm jan avèk an Repiblik Dominikèn e plizyè lòt kote ankò, nou vle pale de Bahamas, Prèske tout kote nan mond lan la, Ayisyen yo pa anpè, se depòtasyon sou depòtasyon, spesyalman sa k ap pase an Repiblik Dominikèn aktyèlman la a. Medam, mesye, gen anpil fwa se Ayisyen yo ki koz nan batay, nan konpòte yo mal nan peyi moun yo, men bagay yo vrèman, vrèman tris e menm fristran. Mèsi avèk nou tout ki te prete m ekout nou e pou n te gade videyo sa de kòmansman jiska lafen, pa bliye avan w ale kite yon like pou nou, poze kesyon, abone ansanm avèk nou e pataje videyo sa o maksimòm pou lòt moun ka benefisye. Babay, a la pwochèn. N a rekwaze nan lòt emisyon ankò. Pa bliye ou sou platfòm pa w la, Gid Migran Ayisyen.